Aksyon. Hey! Otan, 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 si tou di l poko mouri, yo rele m pou li la. L ap leve. L ap leve vivan. Hein? Sa k pase? Enben, se rele yo rele m la pou mò sa, yo tou di, se pa mouri l mouri. Konprann sa m ap di w la, se yon ensidan ki pase kounye a la, yon pwoblèm. Sa w di li pa mouri? Hein, non, l pa mouri. L ap leve. Se frè m li ye. L al moute sou yon travay yo te mande. Ki kote l sòti menm? Li sòti Pòtoprens, Petyonvil. Se frè m li ye, l al moute sou yon travay yo te mande 60 mil, li menm l al fè l, l al fè l lòt bòs yo. Li menm l al fè l pou 30 mil pandan l moute sou chantye a. Lè w di lòt bòs yo mande 60 mil dola. 60 mil dola. Li menm li asèpte fè l pou 30 mil dola li fè l. Tande koze mezanmi. Pandan li moute. Men kisa k pase la? Èske malad li malad ou? Non, li pa malad, se tonbe l tonbe sou santye a l tou mouri. Pandan l sot moute sou santye a l tou mouri paske l fè travay la pou 30 mil dola. Men lòt moun yo te mande 60 mil dola. Kounye a la, akoz de sa k rive la, nou reziye nou, nou pral antere li. Wi, n a pral mete l nan Men jiska dat la, donk se madanm ni ki rele bòkò a la? Wi, li rele l la, ou konprann, pou nou ka fè, pou nou ka met tèt ansanm la pou nou antere l. Men kisa k pral pase la? Ke pandan l nan chantye a Petyonvil, e gen on bòs yo bay travay la pou 60 mil dola. Pandan yo ba li l pou 60 mil dola, se konsa fanmi an esplike m. Ou konprann sa m ap di w la? Paske tribinal la li menm li, l ap jije tò e rezon. Ou konprann sa m ap di w la? Si l an tò, l ap mouri, si l pa an tò, l p ap mouri. Men 2 jou, 2 jou l gen nan mòg la. Kòm ou menm ou gen dwa pa ka wè sa. Men si m fè w al gade yon kote la, li menm li, w ap wè, tande, w ap wè souf li ap bat. Tout moun ap kriye, yo vin avè l la pou yo antere. Moun yo gen dwa pa ka wè sa. Men mwen menm, si w vle, gon sekrè m ka fè w wè souf li ap bat la, misye pa mouri. Kòman? Bouche l rapid. Se antere yo pral antere l la, bòkò, men nan simityè. Zanmi m, mwen di w konsa m pral travèse sa, m pral fon degre la, li menm w ap wè Non men fò serye la. Fò l leve. Ou di. Enben, tande, se pa blag m ap bay. Non, non, koze, mezanmi. W ap wè reyalite a la devan tout moun. Rete. Oh! Ok. Ki koze sa? Se mwen papa sa ye la. Pase la bòkò, pa leve. Gason m, enben sa m te di w la, enben se jwèt li ye, papa sa ye la, e bon jwèt li ye. Papa sa ye la, wè de bon jwèt. Al mete l nan madi a pou mwen, pou m mete bon nanm ni sou li, anpi kounye a pou l al viv avèk pitit li, madanm ni. Ayibobo. Mezanmi. Kote w nan pwisans w ap fè kalte mirak sa bòkò? Enben se mwen k papa sa ye la, wè de zwa. Si w pa ka fè bòkò, pa fè bòkò. Pou sa w leve moun mouri la a 6 è sa la nan. Se pa pre, se lè m leve, se lè pou m leve moun mouri, se lè m leve zonbi, zonbi k pa mouri yo se lè m leve yo. Ou konprann sa m ap di w la? Jan de travay sa yo mwen menm m fè yo tout kote nan peyi Dayiti la. Pase yo rele m Lestè m ale, Savann Dezole, nan Jakmèl, ou konprann, nan Brakonnen, Laskanyit, Wana, tout kote nan Brapen, kèlkeswa kote yo rele m, mwen menm mwen m fè travay sa yo. Ou konprann? M fè travay sa yo, kèlkeswa kote yo rele m, m al fè travay sa yo, misye kriye pou li. M pral retire l nan mòg la paske souf li ap bat anba èsèl li, m ap leve l mwen menm. Ou konprann? Men, depi yo pa gentan kriye pou li. Si yo kriye pou li, m pa ka fè anyen pou li ankò, ayibobo. Men depi yo, travay sa yo ou fè yo, m fè travay sa yo tout kote nan peyi a nèt mwen fè yo. Santral kote ou ouvè dosye w. Wi. Pale m de ki lòt travay ou fè la a bòkò. Mwen fè tout kèlkeswa travay nan lakou a mwen menm mwen fè l. Gade, e li gen sakrifis, lajan pou lajan, sa a li menm ni mwen gen kote ke nan tou dyab la ke m mennen moun al pran sakrifis lajan pou lajan. Men afè boul bòlèt prive, bòlèt e patisipasyon, sa yo li menm ni se tèt chaje, pa gen manti ladan l menm. Ou konprann? E maladi, Monte boutik, kèlkeswa w aletranje, kèlkeswa nan peyi ou ye a li menm ni, mwen travay pou ou. Mwen gen 57 an. Lè m t ap travay lontan, potko gen teknoloji avanse. Se moun anpil, moun konn lakay mwen m pa ka gade, yo dòmi, yo fè nenpòt 3 nwit pou yo travay. Men kounye a la, avèk teknoloji, tout moun ap vwayaje. Kounye a la, lè moun nan travay, lè l rive lòt bò, li di w konsa, fòk ou montre l travay la. Pase mwen menm, jan de travay m wè moun ap fè, ti jèn ap fè kounye a la, mwen menm mwen pa renmen l. Gen anpil moun, gen anpil bòkò ki bay bon sèvis, men gen anpil fake tou. Mwen menm m pa t renmen bagay sa, men kòm avèk teknoloji a k ap avanse, fòk ou oblije travay o non de teknoloji a. Konprann? M pa ongan k ap montre w malèt lajan. Lajan an, lè m ap mennen w pran l, m ap mennen w kay dyab la nan tou dyab la, w al pran lajan, w al pran kondisyon w. M pa moun ki pral montre w zonbi, konprann sa m ap di w la, k ap monte sou rezo a, k ap pral inikman di w oke men malèt lajan, men sesi, men sela, ba non, mwen m pa gen malèt lajan lakay mwen, mwen m pa sèvi konsa. Oh, dyab la pa gen lajan nan badi a la. Non, dyab la pa gen lajan nan badi a la. Dyab la gen lajan pa l pou l fonksyone. Chak kòb li fè, chak kòb kliyan yo vini yo bagay, dyab la gen lajan pa l. Men se pa lajan pou l bay moun. Li gen kote dyab la resevwa moun pou l bay lajan. E lajounen, timoun monte sou rezo ap bay bòlèt chak jou, chak jou. Tande, e koute. Bòlèt pa fasil konsa. Bòlèt pa fasil konsa. Ou gen dwa chwazi chak 2 mwa ou 3 mwa ou bay yon bòlèt. Èske ou byen konprann? Bòlèt prive. Bon, si m fè yon bòlèt prive pou ou la, menm si te gen yon moun ki t ap bay 1 milyon la demen si Dye vle, m pa ka pran l. Konprann? M pa ka pran l. Fò m tann, fò m tann yon maksimòm de semèn, de mwa pase avan ke m reponn yon lòt kliyan. Moun k ap bay bòlèt sa yo konsa, ou ta di yo eseye fè yon lòt travay pou ou, pou wè èske y ap di w y ap fè l, paske se nan yon domèn yo annik antre pou yo fè lajan. Egzakteman. Ou konprann? W ap gade chak jou, moun ap, tankou mwen menm, papa sa li la pa janm fè live fasil. Ou konprann? Yo pa janm fè live fasil, paske chak jou moun ap di w, abòne, tapote, abòne, tapote. Non, mwen menm m pa konsa. Moun ki aletranje yo li menm ni, y ap peye 100 dola. Moun ki Ayiti yo ap peye 5000 goud. Moun ki Sendomeng yo ap peye 3500 pèso. Kòb sa a, se lajan materyèl la ki konte. Lajan materyèl la. E si yon moun bezwen bòlèt prive tou, sa a se pa, e pa bòlèt e pil moun ladan l, bòlèt prive, w ap bezwen sèlman lajan, lajan pou medikaman epi aprè ke ou pral peye, ou pral peye 15 pousan. Konprann? Aprè bòlèt la sòti, ou pral peye 15 pousan. Sa, yo rele sa bòlèt lajan pou lajan. Lajan pou lajan li ye, pa gen okenn sakrifis. Lè sa, moun nan pa pèdi okenn moun nan fanmi. Moun nan pa gen a pèdi ni tèt li, ni pitit li pral bagay, li pral pèdi. Ou konprann sa m ap di w la? Sa vle di, lajan medikaman sèlman l ap Sa sa ye la bòkò? Sa se yon pwen? Monchè, tout sa w wè la, pitit mwen. M ap rele sou bagay fil sa la bòkò. A, sa li menm ni, se gwo pwen k mare la, pitit mwen. Ou konprann sa m ap di w la? Kèlkeswa pwen m ap fè la, li menm ni. E pa atè isit sa sòti? Non, sa pa sòti atè isit, gason m. Ou konprann, sa pa sòti atè isit. Epi lè fini tou. Men m wè gon gwo wòch la tou, m pa konn wè wòch anndan kay non. Gwo wòch sa li menm ni, pitit mwen, li rele papa li. Ou tande sa m ap di w la? Gen de bagay, gen de bagay, ayibobo. Non, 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 ayibobo. Depi w lakay mwen, pa gen anyen k ka rive w. Bon, pou nou tèmine entèvyou an, gen anpil moun ki gen travay bloke kay lòt ougan. Pale avè yo la, donk, epi kite kontak ou. Anpil moun ki gen travay bloke kay lòt ougan. Enben, rele papa Sayila Wandezo. Pou debloke travay tou. Pou m debloke travay la. Afè pou di w, on ougan jwenn mwayen. Pase mwen menm, gen anpil bagay. Gen de lè, lè moun yo rele m, mwen papa Sayila. Wi, kounye a la, gen de, mwen menm papa Sayila, y ap rele m sou 35 90 15 32. M pa di kan bay nimewo pa w, pase gen de lè tou m ka pa la, m al fè travay lòt kote. 52 49. 47 51 52 49. 49. Sa se 2 nimewo. Sa se 2 nimewo, nimewo pa m, nimewo Badikan. Ou di moun yo bay apèl videyo pou yo. Apèl videyo, apèl videyo pou yo bay.